pati de gang sa a, ebyen lapolis nan Tèye Wouj. Tchaka lakay, lakay se lakay. Ke misye, apre yon bwakaj, kote ke yo te rale zam sou yon mota oubyen yon motosiklis, yo pran yon motosiklèt 3 wou, donk nan men yo, nan kafou plaj la, apre Tèye Wouj, m panse ke nou wè kote m di. E malgre chofè moto a te gen posiblite pou li lòk moto a, li kouri avèk kle a, nèg yo eseye pran moto a. Mwen salye les amis de la presse comme d'habitude, mwen kontan avèk nou aprè midi a. E kòm nou te konnen, nan fen ane 2024 e debi ane 2025 la, li gen yon fenomèn densekirite, yon fenomèn de kriminalite ki t ap ravaje Wanament, kote ke li genyen donk plizyè moun ki viktim, e pami viktim sa yo, malfra yo, yo te sitou vize lè kanbis. E nan sans sa a, nou konnen li genyen 4 kanbis ki te touche pa bal, e pami yo, li gen 2 nan yo ki te donk mòtèlman blese. E imedyatman, nou menm kòm moun ki garan donk de la pè piblik, ki responsab vi avèk byen moun, ebyen nou te konprann fòk nou pran dè mezi ki senpoz pou frene sitiyasyon sa a. E se konsa nou te demare avèk yon seri de operasyon konjwentman avèk lapolis. E li genyen plizyè moun ki arete depi byen lontan. E pami moun sa yo ki arete, nou genyen yon sèten, donk, Alfred Eugène, ki gen ti non jwèt li Ti Ejèn. Misye li menm, li te tire yon kanbis ki rele Limaten Kadò, men kanbis sa a, donk, li pa te mouri. Li te pran bal la, donk, nan kwis, li soti nan fès li. E swit a aksyon sa yo nou antreprann nan, nou te rive, donk, arete misye. Men, li genyen 2 lòt bandi ki te toujou enplike nan menm ak sa yo a. Pa egzanp, nou genyen, donk, kanbis Nòdiyis Senforen, ki gen non jwèt li Teko. Misye te mòtèlman blese nan dat 20 desanm 2024 la. E moun ki te la yo te gen posiblite pou ke yo te idantifye asasen yo. E asasen yo, se te yon ansyen polisye de la senkyèm pwomosyon ki rele Dorvil Fruito e yon sèten, donk, peti frè Elima ki gen non jwèt li Big Junior. Se 2 repri de jistis, 2 residivis. E aprè, donk, e ak kriminèl sa a, nèg sa yo t al refijye yo a Kap Ayisyen. Men, donk, Dye swa louwe, donk, o nivo de pakè, donk, di pakè de Fò Libète, nou genyen yon sèvis de ransèyman, ou di mwens yon sèvis dentèlijans ki up to date. E gras a sèvis dentèlijans la, nou te rive retrase, donk, mesye yo a Kap Ayisyen e nou te arete yo nan dat samdi 15 mas ki sot pase la. Nou arete avan, donk, li nome peti frè Elima di Big Junior, e misye pwal denonse e polisye a, se polisye a ki orijinè de Wanament, ki se Dorvil Fruito, e nou pwal rive avèk enfòmasyon sa yo al defriche Junior e dizon Dorvil Fruito, al arete misye anndan Madlin nan yon fwaye de gang. E egalman, nan premye eleman denfòmasyon nou jwenn sou telefòn Big Junior, nou jwenn kote misye ap pataje donk de mesaj kriminèl ki gen de planifikasyon kriminèl sou telefòn li, e nan yon odyo li gen yon planifikasyon ki fèt pou ke yo te asasine 2 pastè o Kap Ayisyen, e egalman yo di apre yo fin asasine 2 pastè sa yo, donk y ap gen kòb nan men yo pou yo fonksyone, y ap gen kòb nan men yo pou yo viv, yo pa pral nan kesyon ti vòl adwat agòch ankò. E toujou nan menm seri doperasyon sa yo, nou gen 2 lòt moun ki arete. Pa egzanp, nou genyen Etienne Hermex, alyas Ti È, ki te arete nan dat 25 fevriye 2025. Misye se yon nèg ki fè pati de gang ke Junior ap dirije, paske nou vle souliye pou tout moun, Junior Big se misye ki chèf gang sa a. E se yon gang, m pap menm di ki an jestasyon, men se yon gang ki te gentan fòme, men nèg yo t ap chèche pou pèfòme. E la preuve en est bien grande. Li genyen e Mackenson Albert ki te fè pati de gang sa a, ebyen lapolis nan Tèrye Wouj te donk fouke misye aprè yon bwakaj kote ke yo te rale zam sou yon mota oubyen yon motosiklis, yo pran yon motosiklèt 3 wou donk nan men yo nan kafou plaj la aprè Tèrye Wouj, m panse ke nou wè kote m di. E malgre chofè moto a te gen posiblite pou li lòk moto a, li kouri avèk kle a, nèg yo eseye pran moto a kanmenm. E chofè moto a, li rann li nan komisarya de Tèrye Wouj, li eksplike fè a, lapolis akonpanye l, yo rantre anndan Chinorèt, ebyen yo gentan jwenn nèg yo ki delòk moto a, kote ke yo jwenn avèk Hermenx Etienne e Mackenson Albert sou moto yo prale. Ebyen, donk asasen yo tou louvri zam sou lapolis e nan echanj zam kout zam avèk lapolis, ebyen li genyen Mackenson Albert alyas Ti Maken ki te mòtèlman blese. E pou le ka de Hermenx Etienne alyas Ti R, donk li menm li te gentan retire poul li, men li te pran 2 katouch. Misye ale Milo al pran swen, nou enfòme, nou rann nou donk nan lopital Sacré-Cœur donk de Milo, kote ke nou arete misye e nou obteni deja des aveux kote ke misye klè se yo ki t al fè zak sa a, yo te gentan pran motosiklèt la, misye eksplike ke se li ki t ap kondwi moto a lè yo t ap vin vole, men lè yo fin pran moto a y ap retounen, li te devan a motosiklèt, e donk moun ki mouri a ki se Mackenson Albert li te dèyè, donk malerezman pou Mackenson Albert se li ki te donk detni am afè a, lapolis te plis donk fikse oubyen bwake pwojektè yo sou misye pou al fè ke se misye ki mouri. Mentnan, nan men yo, nou retwouve yon zam. E pou le ka de Dorvil Frito, yon ansyen polisye, m di de la senkyèm pwomosyon ki ekstrèmman frajil, selon sa nou rekeyi kòm eleman denfòmasyon deja, ebyen, aprè nou fin arete misye a Kap Ayisyen, nou rantre avèk li a Wanament pou yon pèkizisyon lakay li, ebyen, nou te jwenn yon zam de kalib 9 milimèt lakay misye. E pou lenstan, dosye sa a, SDPJ genyen l nan men li pou ke donk li kontinye ankèt la pou les suites de droit. M panse ke donk se la nou ye jodi a. E kisa pakè a gen kòm pèspektiv pou kontinye trake bandi yo? Nou klè, nou te bay garanti sa a. Nou te sèlman mande kolaborasyon popilasyon an. E nou felisite anpil moun nan popilasyon an, notamman a Wanament, ki kòmanse kolabore avèk lapolis, avèk lajistis. E nou bay yo garanti sa a, jan y ap kolabore avèk nou an, kontinye kolabore konsa. Donk nou bay garanti ke n ap trake bandi yo. E mwen di sa plizyè fwa, nou deklare donk persona non grata donk kont bandi yo a Wanament. E tout moun konnen, fen desanm, debi ane donk 2025 la, tout kanbis Wanament se lakay yo yo te konn sere, yo pa t ka pran lari paske yo te vrèman donk vilnerab. Ebyen depi apre seri doperasyon sa yo, nou mete de pye nou atè a, nou kapab konstate ke tout moun vake, tout kanbis vake a okipasyon yo san okenn pwoblèm, tout moun pran lari a avèk lajan yo nan men yo e nou mete yo safe. Donk nou di ke n ap batay pou ke nou kontinye kenbe klima de sekirite sa a Wanament. Si m vle konprann, Tour du Nord li kalm, pa gen ensekirite nan Tour du Nord, men w pa pale de Tour du Nord depi kèk tan. Li gen ensekirite nan depatman an. Pa bliye ke Wanament se zòn datraksyon komèsyal. E anndan Wanament, ou jwenn moun nan tout depatman an, nan tout komin yo, e menm moun nan lòt depatman ki vin konsantre Wanament. Sa fè ke bandi yo, an majè pati, yo bwake pwojektè yo a Wanament. Men sa pa vle di ke nou pa fè anyen a Tour du Nord. Pa egzanp, nou te kraze yon gang ki ekstrèmman pwisan, ki gen yon sèten Ti Jak, donk nan tèt li, e a Tour du Nord. M panse ke tout moun konnen bagay sa a. E egalman gwoup gang sa a nou trake la, ebyen nou obteni des aveux kote ke Herbenx Etienne donk klè avèk nou ke gang sa li menm li t ap opere egalman donk a Twou di Nò nan nivo donk vilaj Karakòl. Donk sa vle di lè anfèt nou poze aksyon sa yo a, se pa sèlman Wanament men se tout e depatman an yo vize stabilize, yo vize sekirize, e menm donk le département du Nord. Pa egzanp, m sot di li ke sou telefòn nèg yo, nou jwenn kote gen yon odyo planifye pou tiye, donk anfèt, 2 pastè a Kap Ayisyen. Donk mwen panse ke seri de operasyon sa yo, travay n ap fè pou sekirize depatman an, donk li vize les 9, disons les 14 communes du département et également menm donk le département du Nord. Te genyen dè mezi ke nou te pran, Pakè Fò Libète ke w ap dirije avèk lapolis, nou te pran kote ke nou te di gen restriksyon pou tout sitwayen sikile aprè minui edmi. Mezi sa toujou kenbe, komisè? Nou vle souliye pou ou, toutan nou pa di ke nou siswa sou mezi la, donk li repite kenbe. Sepandan, nan moman nou te pran mezi la, tout moun te ka konstate volim, anfèt, kòmsi, donk aksyon kriminèl yo. E nan moman sa a, donk nou pa te genyen le chwa. E piske sitiyasyon an li kòmanse estabilize, donk nou pa ankò leve mezi la, men menm lè nou pase, nou konstate ke gen kèk kote li pa respekte, nou vin pa twò drastik alega de li. Paske, donk moun nan li menm, se paske gen pwoblèm de sekirite, men Ozetazini tout kote, donk moun nan ap mache tout lannwit. E la nou pa san savwa ke donk li genyen de donk enstitisyon ki travay tout lannwit. E sou baz sa a nou pa gen pwoblèm pou moun mache. Men kòm nou te nan yon sitiyasyon espesyal, nou te pran de mezi espesyal. E kòm sitiyasyon an li kòmanse donk atenye, nou vin pa twò drastik pa rapò a mezi ke nou te pran yo. E se nan sans sa a ou kapab konstate ke donk apre lè sa a, donk li gen moun kanmenm ki nan lari, donk sa a li pa deranje. Pou anpil moun, se lave men siye atè Pakè Fò Libète avèk lapolis ap fè, lè yo konsidere fenomèn zam nan ki toujou nan lari a, jèn gason yo lepli souvan avèk ti bout chòt sou yo epi 9 milimèt yo bò kote yo. Yo gen pèmi de pò dam. Kisa pakè a ka di popilasyon an sou sa? Ou ka reponn kesyon an paske li gen de bagay ki di. Anpil moun di se lave men siye atè akoz fenomèn pote zam avèk bout pantalon an kontinye ap fèt nan Wanament e moun sila yo lepli souvan yo gen pèmi pou yo kapab pote zam. Kisa pakè Fò Libète ka di popilasyon an nan dosye sa? Byen. E nou panse ke aksyon nou yo pale pou nou. E li klè, jan m sot di l la, volim ak kriminèl yo, yo konsiderableman redui. E jodi a, donk mwen panse ke depi aprè aksyon n ap poze yo, pa gen yon moun ki ka di m kote ke yo tande yon kanbis, ou dimwens gran lajounen, yon moun tonbe, donk avèk katouch ankò. Donk sa fò n dakò ke aksyon yo, yo pote fwi, nou pa pral di ke se lave men siye atè. Mentnan, pote zam, nenpòt sitwayen nan lòt peyi yo, donk kapab pote zam dan la mezi ou yo pote de manyè legal. Men reyalite peyi Dayiti, donk fè ke jodi a, nou pa ka pèmèt a nenpòt moun pou pote zam. E se rezon pou lakèl, lè, anfèt, Jacques Antoine Etienne pran tèt, donk, direksyon depatmantal lapolis la, premyè desizyon ke li pran, li siswa sou tout, donk, livrezon de pèmi pò dam. Donk, m panse ke pwoblèm yo pa ka rezoud di jou o landemen. Donk, fò ou dakò se tout yon cheminman pou rezoud yo. Men, nou pa ka di ke se lave men siye atè, nou pa ka di ke, donk, Pakè de Fò Libète, konjwentman avèk direksyon depatmantal de la polis di Nòdès, pa pran de mezi pou ke yo, donk, palye a sitiyasyon sa a. Kisa ki motive komisè Eno Zéphirin pandan pasaj li nan komisarya Wanament lan, nou wè l pale avèk kèk detni e anpil nan yo, yo sou wout pou yo jwenn liberasyon yo? Byen. Nou toujou di li, an notre qualité de commissaire du gouvernement, nou genyen obligasyon pou nou respekte dwa detni yo e fè respekte dwa yo. Trè souvan nou toujou pase nan komisarya de Wanament kote ke konn gen anpil moun ki nan gadavi e i konn gen moun ki la ki genyen donk 15 jou, mwa menm 2 mwa menm. E lè nou pase nou gade nou wè se ti enfwaksyon minè, ebyen nou deside moun sa yo nou relache yo. Paske yon moun ki gen yon mwa donk nan gadavi, ki fè yon vòl, yon lasen, donk pou yon vwa de fè senp, sa te kab rive ke li rive devan jij la, jij la tande fè a epi donk li deside li voye moun yo dozado. Men lè ou kenbe moun nan la, donk pandan donk yon mwa, 2 mwa, se yon vyolasyon flagran de dwa li. E se nan sans sa a, donk, Kiyès ki responsab la? E anba je laprès, ou ka konstate ke mwen menm ki gen pou misyon, tout kote m konnen ki gen moun ki detni ilegalman pou m aji, ebyen m ye la a, li gen 6 moun ki rive jwenn donk liberasyon yo, e nou estime ke moun sa yo a se jistis ke nou fè yo. E pafwa se jij de pè ki kenbe moun yo la, pafwa se konn pou ankèt polisyè, ebyen nou menm ki donk komisè di gouvèneman, nou menm ke lapolis ap travay pou li, nou menm ke jij de pè yo, donk an matyè de deli, de krim ap travay pou li, depi nou vini la, nou estime ke moun yo merite ale, nou voye yo ale. Dayè, gen moun ki la, se te pou ti bagay de senp polis. Men prensip la di, Tankou, tankou, tankou. Qui peut, donc le plus, peut le moins, sou baz sa a, nou menm, donk nou pran desizyon. E ou sot konstate l, i sot gen de vwa de fè senp la, i sot gen de vòl lasen la, se de bagay de senp polis. Men piske moun ki ka fè pi gwo a, i ka fè pi piti a tou, nou donk konstate gen moun ki gentan pase plis de mwa la, moun sa yo nou relache yo pirman e senpleman nou voye yo lakay yo.